Bonjou, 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 bonjou. Kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? Èske nou wè m bòdè maten an? Si m pa bòdè, fè m konnen. Donk, se anba kalbas enfo maten an la a. E ki abiye nou. Ok. Nou toujou gen anpil kontantman chak fwa nou genyen posibilite pou nou kapab rantre lakay ou. Donk, ou sou paj Wilson Manuel lan, kote ke jodi an la, n ap pale de cuisine haïtienne. Nou konnen ke cuisine haïtienne e gen anpil bon manje ladan e medam ayisyèn yo pote sa sou do l. Avan tou, non m se Wilson Manuel. Mèsi anpil paske w deja branche oubyen w deja abòne avèk paj Facebook sa a w ap gade live sa a. Mèsi anpil paske ou pral pataje l pou yon maksimòm moun kapab gade l. Ok, sa ke w jwenn, sa ke w benefisye a, lòt moun tou kapab jwenn li, lòt moun kapab gade l. Ou kapab jwenn nou tou sou YouTube. Depi w ale, ou ekri Wilson Manuel. Lè sa a, w ap jwenn anpil bèl resèt ki deja prepare pou ou. Pa egzanp, nou gen krèm glase. E nou genyen krèm glase ke nou prepare sou chanèl lan, kote ke nou montre w kòman ou kapab prepare yon crème à la glace. Dakò? Donk nou genyen frèz, nou genyen nou fè avèk fig, fig mi, ok? E nou gen lòt toujou n ap mete sou chanèl lan. M panse ke vizite nou, lè sa w ap jwenn anpil bon bagay. W ap jwenn bon legim sou chanèl lan, bon bannann peze, ok, bon pla ayisyèn. Pataje, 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 pataje pou yon maksimòm moun kapab wè l. Jodi an la, nou pral fè yon ti pale de cuisine haïtienne. Konsa tou, nou ka pale de kèk lòt kwizin ki jere anpil bon manje atravè mond lan. Nou konnen ke kwizin chinwa a avèk sushi, hein, bagay sa nèt, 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 kote chinwa rive, li pote bon sushi e li trè gou. M panse ke mwen gen yon videyo ke m ap fè pou m montre nou e sushi an kisa li ye e ak kisa yo fè sushi. Sushi se yon pla e tipikman chinwa, ok, tipikman chinwa, e se chinwa yo ki vini ansanm avèk li e nan kèlkelanswa peyi chinwa yo ye, w ap wè ke yo renmen konsome sushi anpil. Nou pa gen sushi sou chanèl YouTube lan, e men nou gen anpil anpil lòt bèl resèt. Tankou sou chanèl la, nou montre moun yo kòman pou yo prepare e mayonèz, ok, kòman pou yo prepare mayonèz lakay yo. Se pa yon bagay ki difisil ditou, e kesyon preparasyon mayonèz la. Lè w ale nan makèt, ou wè yo vann byen chè, oubyen depandamman de kote w ap viv lan, fò w pran machin, ok, pou w ale, pou w al achte mayonèz lan. Ou peye machin ale, peye machin tounen, ou pèdi tan, pandansetan gen anpil lòt bagay ke ou te kapab fè nan kay la, ok. Men nou vini avèk yon teknik sou chanèl Wilson Manuel lan. Wilson nan se WILSON Magnol MAGNOL, ok. Donk nou vini avèk yon teknik, depi ou genyen ze, depi ou genyen lwil, ok, alèz, alèz, w ap kapab fè, alèz, alèz, w ap kapab fè pwòp mayonèz pa w pandan ou lakay ou, ok. Pataje e pou yon maksimòm moun kapab wè l, ok. Gen anpil avantaj ladan lòske ou prepare pwòp mayonèz pa w lakay ou, ok. Donk sa ka rive ou ka mikse li, ok. E ou ka mikse li. Lè m di mikse, se ke ou kapab ba l yon ti savè an plis, ou ka ba l yon ti savè an mwens, ou ka ba l yon ti sèl, ou ka mete yon ti sèl an plis. Si w se moun ki pa konsome anpil sèl, ou kapab diminye kantite sèl lan. Konsa tou, si w vle, depi w renmen anpil asid, lè sa ou kapab e ogmante kantite asid ke w vle mete ladan. Mwen menm, mwen menm pèsonèlman, Wilson Magnol, mwen toujou pi renmen pataje, alò mwen toujou pi renmen prepare pwòp mayonèz pa m lakay mwen. Èske w renmen studio a, hein? Si w renmen studio a, fè nou konnen ke ou renmen studio a. Èske m ap kapab wè kòmantè yo la? Abel, ban m ale, ban m aktive kòmantè a, toutfwa si gen moun ki fè kòmantè pou m kapab wè l. Votre commentaire. Bonjour. Ban m mete yon kòmantè. Bonjour. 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 Ok, mete yon kòmantè la. M gade pou m wè si m ka aktive kòmantè a. Pou m ka wè kòmantè ki ap ogmante yo. Ya, yon pwochèn fwa, e, abèn, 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 abèn. Ki kote m ka ogmante kòmantè a? M gade pou mwen. Ok, ok, bon. An efè. E, m p ap ka wè kòmantè yo non la. Ya, jan ke m di nou sa, mezanmi, prepare pwòp mayonèz pa w lakay ou, li gen anpil avantaj ladan. Donk, si ou gen yon boutik lakay ou, ok, lè sa ou gen dwa menm prepare mayonèz la pou w kapab vann. Ok. Sa se yon videyo ke m prepare sou chanèl Wilson Manuel lan, w ap jwenn li sou YouTube. M panse ke w ap jwenn li sou chanèl sa a, kote ke nou montre moun yo kòman pou yo prepare pwòp mayonèz pa yo lakay yo, epi answit y ap ekonomize pwòp lajan pa yo. M t ap pale avèk yon moun Ayiti avan yè, moun nan di m konsa ke mayonèz lan, yo gen yon ti piti ki vann 25 goud. Yon ti bagay tou piti. Donk, si w gen ze w lakay ou, ou ka prepare pwòp mayonèz pa w. Ya, e nou konnen ke an Ayiti, mezanmi, mwen menm pèsonèlman, mwen damou kwizin ayisyèn. E m panse ke menm si se pa nan yon ka jeneralize, maksimòm ayisyen renmen kwizin ayisyèn. Ok? E pou savè li, donk konsa tou, e gen de moman k ap vini, nou kapab pale de kwizin amerikèn, nou ka pale de kwizin chilyèn, kwizin dominikèn. Ok, bon, m pa vrèman byen konnen tankou kwizin dominikèn, kwizin amerikèn, men m panse ke gen de moun nou kapab envite la sou plato a la ki kapab vin pote kèlke ide pou nou sou sa ki gen a wè avèk kwizin amerikèn, kwizin fransèz, ok, kwizin dominikèn, tou sa, e kolonbyen, kolonbyèn, donk, m pa, bon, m pa konnen, men n ap fè efò pou nou kapab rive pote savè e kwizin yo pou ou, ok, e anndan lakay ou. Alò, lè nou di savè, kòmsi kòman yo konsome yo, kisa yo plis konsome, tou sa. Men ann Ayiti, nou konnen ke kwizin ayisyèn nan li vrèman, vrèman toutafè kòrèk. Men youn nan bagay ke m pa renmen nan kwizin ayisyèn nan, sè ke anpil moun, sitou moun ki ap vann nan restoran yo, manje yo toujou genyen anpil lwil, ok. Legim yo toujou jwenn anpil lwil ladan yo, e pafwa yo konn gen yon fòt sèl. Paske lè w ap travay an matyè o nivo restoran, donk fòk ou prepare manje a nan yon nivo kote ke tout moun ap kapab rive manje l, ok. E ban m gade pou m wè sa m ka fè la, si m kapab. Vwala, fòk ou mete l nan yon nivo e pou tout moun kapab konsome l, pou tout moun kapab manje l, ok. Donk, e nan kwizin ayisyèn yo, lè yo prepare legim, lè yo fè, kòman dirèj, lè yo fè sòs yo, le pli souvan, sòs yo toujou genyen anpil lwil ladan. Mezanmi, nou menm ki ap fè manje, ok, nou menm ki ap fè manje, evite mete anpil lwil nan legim yo, evite mete anpil lwil nan sòs yo, paske, mezanmi, bagay sa a, yo kapab ogmante nivo kolestewòl nou, ok. nou gen dwa genyen anpil grès. Donk, lòske ou genyen anpil grès, sa, bon, le pli souvan lè moun yo gen gwo vant an Ayiti, yo di ke kèt, moun sa a, se yon moun ki gen anpil lajan, se yon gran nèg, afè l bon. Donk, lè moun nan gen anpil grès, sa pa bon pou li, sa ogmante nivo kolestewòl li. O nivo manje yo, o nivo manje yo, m panse ke nou gen yon pakèt bon pla trè, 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 trè gou. Alò, pla yo, pou yo gou, fòk se prepare pou byen prepare yo. Donk, fòk konn kòman pou fè dozaj yo. Ok? Imajine w byen si yon moun ap fè yon manje, ok? Moun ap fè yon kilo diri. Donk, moun sa a, li mete 5 grenn magi ladan, ap gen pwoblèm. Oubyen si l mete twòp sèl ladan, ap gen pwoblèm. Ok, si l fè l san sèl nèt nèt nèt, ap gen pwoblèm. Donk, fòk ou jere trè trè byen. M la, m live. Fòk ou jere trè trè byen e dozaj ou an, jan ke ou menm ou ap fè yo. Pa twòp sèl, gen moun ki pa manje sèl, sèl menm menm, sa pral depan de si moun nan fè tansyon, oubyen moun nan gen dwa gen yon, kòman m ta kapab di sa, li gen yon pwoblèm kèlkepa, li pa konsome sèl menm menm, donk lè w ap fè manje a, manje a pa dwe gen ni twòp sèl, ni twò piti sèl. Pami pil manje ke nou genyen an Ayiti yo, genyen diri kole, hein, le pli souvan nou fè diri an avèk pwa nwa, nou fè l avèk pwa mayami, e lè sa nou fè diri kole. Pafwa nou fè l avèk legim, nou fè l avèk sòs, e diri yo tou, yo toujou genyen anpil lwil ladan yo. Mezanmi, evite mete anpil lwil lòske nou ap fè manje. Donk, se yon ti lwil tou piti. Lè moun yo ap frize tou, donk lè moun yo ap frize, ou wè ke moun yo, yo benyen ze avèk lwil, se pa sa l ye, donk mete yon ti lwil tou piti, epi travay la li menm l ap rive reyalize. Nou pral gade ansanm kèk manje ke nou kapab jwenn nan kwizin ayisyèn nan. Ok, ann al gade ansanm kèk bagay ke nou kapab jwenn nan kwizin ayisyèn. Ann pran l la pito. An Ayiti, gen yon bagay nou konn fè ki rele bouyon. Bouyon se yon bagay ki trè trè gou, ki vrèman, vrèman, vrèman kòrèk. E lè n ap prepare bouyon an, nou mete anpil, anpil bagay ladan. Men o Chili, fòk mwen di nou byen, sa ke yo rele bouyon an, bò isit la, o Chili yo rele l kaswela. Ok, sa ke nou rele kaswela a, lè w rive w ap wè l, w ap konpare l avèk bouyon pa w la ki genyen an Ayiti a, monchè w ap wè se de bagay ki konplètman diferan. Ok, se de bagay ki konplètman diferan. Paske nou menm lè n ap fè bouyon, nou toujou mete vyann bèf oubyen nou fè l avèk vyann kabrit, nou toujou mete anpil, nou toujou mete anpil viv ladan, ok, lè n ap prepare bouyon yo. E Ok, lè n ap prepare bouyon nan kwizin ayisyèn nan, se toutafè kòrèk, se bon bagay, se vrèman, vrèman gou. Hein, se vrèman gou, se toutafè kòrèk, kòrèk. Nan sans sa, m panse ke bouyon yo, se vrèman a felisite nan kwizin ayisyèn nan, bouyon. M panse ke n ap gen pou n pote plis detay sou sa, kòm tout Ayisyen konn sa rele bouyon, tankou yo mete bòy. Gen de bagay ki vrèman rete atache a langaj nou, kòmsi menm si w di l, gen de moun ki p ap twò konprann sa ke w ap di. E, alò, si moun nan pa Ayisyen, ok? Lè n ap pale de bouyon ann Ayiti, se bagay wololoy, se bagay tèt chaje. W ap wè bouyon an, donk moun nan gen dwa chwazi fè l avèk vyann bèf, vyann kabrit, ok, moun nan gen dwa chwazi fè l avèk nenpòt vyann nan, ok, vyann ke l renmen an, sa ke l dezire fè l, li vle prepare bouyon l lan. Nan bouyon an, pafwa ou jwenn bòy, li gen bon bòy, ou pa ka fè yon bouyon, yon konsonmen, pafwa gen moun ki rele l konsonmen, epi pou w pa jwenn bòy nan bouyon an. Ou pa ka prepare yon konsonmen pou w pa jwenn bòy nan bouyon an. Ou pa ka pa jwenn bannann nan bouyon an. Si w ap fè bouyon, ou pa mete yon bon ti yanm ginen ladan, ok, nou konnen gen plizyè kalite yanm ann Ayiti, men lè w ap fè yon bouyon, depi w pa mete yon ti yanm ladan, lè sa a, ou poko nan bouyon. Ok, yo mete bòy, alò yo fè bòy, ke nou konnen yo fè avèk farin, yo mete bannann, ok, yo mete yanm, si gen mazonbèl, yo mete mazonbèl, wololoy, mazonbèl, bon bagay! Nou pèdi, prèske pèdi mazonbèl la, bon, nou pèdi l ann Ayiti, petèt kèk kote ki ka pwodui mazonbèl, menm jan avèk kochon kreyòl, nou pèdi mazonbèl, ok, nou pa gen mazonbèl ankò. Donk, mete bannann, ou mete bòy, ou mete yanm, ou mete mazonbèl, ok. Donk, se bagay tout afè kòrèk, ou mete pwa, ok, ou prepare yon bon bouyon. Men o Chili, sa nou rele bouyon an o Chili, donk ou jis wè yon, kòman dirèj, ou jis wè yon moso vyann, pafwa yo fè l avèk poul, ok, ou wè yon moso vyann, epi ou wè ke yo, ki gon bout mayi ladan, ok, epi bouyon an gentan tout afè kòrèk. Men nou menm an Ayiti, lè n ap prepare bouyon, se tout afè kòrèk. Le maten, sa pral depan de kapasite fanmi an nan kwizin ayisyèn yo. Ou toujou jwenn, ou ka jwenn kafe, ou ka jwenn te, ou ka jwenn chokola, ok. Donk sa yo se bagay, ou jwenn, ou ka jwenn kasav wayal, ou ka jwenn pen, ok, pen a bè, pen a manba, oubyen wayal, ok, wayal la nou konnen ke se kasav plis manba ki ba nou wayal. Donk mesye ki konn, mesye k al lekòl yo, avan y al lekòl oubyen sou wout la, yo konn jwenn yon machann jere yon ti wayal tou sa, ok. Donk wayal la se kasav plis manba ki vin ba ou wayal. Wayal son bon bagay, lè w sot lekòl, w ap kraze yon wayal ak dlo sikre, monchè m p ap ba w manti, se toutafè kòrèk. Donk, konn gen te tou ki prepare lè maten nan kwizin ayisyèn nan, nan kwizin ayisyèn yo. Donk, te a li kapab te kanèl, li kapab te jenjanm, konsa tou yo prepare te a avèk bon jan fèy natirèl, e tankou kowosòl, te fèy kowosòl, fèy kowosòl, li vrèman bon, li vrèman gou. Te fèy sitwonèl ki vrèman gou tou, ok. Genyen bazilik, ok, te fèy bazilik, li vrèman gou, li vrèman, vrèman bon. Donk, le maten, e depi w gen pen w, ok, donk fòk ou chèche konnen kisa w ap mete bò kote l. Èske se kafe? Èske se te? Èske se chokola? Sa pral depan de sa ke moun yo yo menm yo genyen nan kay la. Paske gen de moun ki toujou genyen tout a dispozisyon yo. Moun nan chwazi bwè tèl bagay oubyen tèl bagay. Ok? Men konsa tou gen de moun se sèlman chokola l genyen, gen de moun se kafe a sèlman l genyen, gen de moun se sèlman te a l ka fè. Ok, lè sa a, donk moun nan leve maten, li prepare yon te fèy kowosòl, paske kafe a, se achte pou achte l, kafe a se prepare pou prepare l. Donk gen de moun ki pa gen mwayen pou achte kafe a, pakè kafe a. Ok, an Ayiti, nan kanpay, a la kanpay an Ayiti, donk an espanyòl yo rele yo campo, ok, nan kanpay an Ayiti yo, yo itilize kafe, lè yo vann kafe a, yo itilize yon seri de ti sachè, epi pou yo kapab mare kafe a. Men nan kapital, ou kapab jwenn li sou lòt fòm, nan makèt yo oubyen nan vil pwovens yo, ou kapab jwenn yo nan ti bwat, menm jan ansanm avèk, ou kapab jwenn yo nan yon seri de ti bwat, ok. Donk, le maten, ou wè ke moun yo, yo menm, yo toujou gon bagay yo konsome. Sa vle di, si moun nan konsome te a, si l deside konsome yon te, si l deside fè yon te fèy bazilik oubyen fèy kowosòl, pye kowosòl la nan lakou an, lè sa li pa achte fèy kowosòl la, li sèlman achte sik epi li fè, li prepare te a. Ok? Donk, te a pen, te a kasav, te a bonbon, donk sa yo se bagay ki vrèman bon. M panse ke yon moman n ap vini, n ap gen pou n dekante, ok, n ap pale yon ti jan a leta brit, n ap gen pou n vini pou n dekante bagay yo pou ou separeman. Ok? E answit nan kwizin ayisyèn nan, ou konn jwenn, ou jwenn kòmsi ou jwenn diri, jan ke n di sa, diri kole, diri a sòs pwa, ou jwenn e pafwa ou konn jwenn viv tou, ok, ou jwenn bannann bouyi. Pafwa moun yo, yo konn fè tout, yo konn fè tout, kòman m te kapab di sa, moun yo, yo konn pran tout yon pakèt de viv epi yo mete yo bouyi ansanm. Ok, lè yo mete yo bouyi ansanm, yo mete bannann, yo mete patat, yo mete yanm, donk yo mete bannann an depi de sa ke yo genyen an. Apre sa, yo prepare yon bon sòs, yo manje ansanm avèk viv yo. Pafwa yo konn fè legim tou. Viv yo, yo plis konsome yo nan maten. Ok, yo plis konsome viv la nan maten. Pafwa gen de moun ki konn fè l a midi, gen de moun ki konn fè l aswè tou, kòmsi a midi oubyen a 2 zè de laprèmidi, yo konn plis itilize l nan, kòman m te kapab di sa, nan bouyon oubyen nan konsonmen. Viv yo konn plis itilize konsa. Men, kòmsi le maten, ou konnen moun nan konn bouyi viv yo, epi li manje l ansanm avèk yon bon sòs, yon sòs kokoye, yon sòs aran, oubyen yon sòs poul kèlkonk, yon sòs vyann kabrit, ok, se bagay toutafè gou. Ok, grann mwen, grann mwen bò kote l, grann mwen, sitou jou jedi, ou wè ke li toujou voye achte vyann kabrit nan mache, ok, li kuit viv nan maten, epi sòs kabrit, ok, a midi, w ap wè li prepare diri blan, epi sòs kabrit, ok, li menm jou jedi, sa se pla sa yo li menm, li te konn renmen prepare. Nan maten tou, moun yo yo menm yo konn konsome Spaghetti, moun yo konn konsome spaghetti le maten, pafwa yo konn bwè labouyi ak pen, ok, pafwa yo konn jis bwè yon kafe avèk yon pen, yon pen bere, oubyen yon wayal, oubyen yon mòso kasav kèlkonk, epi sa kapab pèmèt ke yo travèse jounen an. Donk fòk mwen di w byen mwen menm, e m bwè kafe, m bwè anpil kafe, ok, chak jou prèske mwen toujou bwè kafe. E depi lè m timoun, M ap bwè kafe, donk kafe a li menm se yon bon bwason ke l ye. M t ap tande gen yon mesye ki chak jou li bwè ozanviwon 10 tas kafe pa jou. Misye bwè anpil kafe. Donk, trè byen pou dejene an Ayiti yo, se toutafè kòrèk, se bagay kòrèk. Mwen renmen jan ke Ayisyen yo, yo prepare dejene yo. Oke, a midi oubyen a 2 zè, sa pral depan. Moun yo yo menm yo e yo konn fè mayi moulen kole, mayi moulen a sòs pwa, yo konn fè diri kole, diri a sòs pwa, ok, diri a legi a legim, konsa tou yo konn fè mayi moulen a legim tou, yo konn fè mayi moulen an blan, yo konn fè mayi moulen an kole ansanm avèk legim tou sa, donk sa se apati de midi oubyen 2 zè, se kalite manje sa yo manje men youn nan pi bon manje kote ke ou kapab jwenn bon jan vitamin ladan lòske ou konsome l a midi, se ke se lòske ou fè legim nan, legim nan ke nou konnen ke ki genyen anpil bagay ladan, n ap gen pou n vin pale de legim nan espesyalman pou ou. Nou konnen ke ki gen anpil bagay ladan, ki gen chou ladan, ki gen pòmdetè ladan, ki gen kawòt ladan, ki genyen yon pakèt, pakèt bagay ki konsome oubyen ki prepare legim nan. Se toutafè kòrèk, legim ayisyèn yo, yo genyen, li genyen anpil vitamin ladan. Donk, a kèlkelanswa sa ke ou konsome legim nan, l ap mache. M ap pran yon ti poz la. M ap pran yon ti poz, m ap tounen talè. Ok. M pral prepare dejene m la. M pral pran yon ti kafe a pen sèlman. Ok. M ap vini avèk Èbidòl la pou nou. E pi, m ap vini bwè yon ti kafe. Dakò? Ya, m fini avèk dejene m nan. Ya, dejene m nan gentan prepare la. M sot prepare dejene mwen. Ok, jan ke m te di nou sa, mwen tounen, mwen tounen, mwen tounen apre poz lan. La, mwen pral pran yon ti dejene. Ok, e kamera ban m yon ti pwoblèm la. Ok, nan dejene m nan maten an la, m chwazi bwè yon kafe. Mwen genyen yon pen, ok. Epi answit, mwen genyen yon ti keso la. Bò isit la, yo rele yo fwomaj. Mwen genyen sik mwen an. Epi m genyen yon gwo bout tonton tas. Mwen gen yon gwo bout tonton tas. Ok. Ok. Isit, ou konnen, gen kouran 24 sou 24. E genyen yon Sa rele Arbidol. Yo itilize sa pou chofe, pou bouyi dlo. Ok, yo itilize sa pou bouyi dlo. Pou fè kafe, lè w ap fè manje, ok. Lòske w ap fè manje, ou bouyi dlo avan, epi apre sa, sa pèmèt ke manje a, dlo a pare pi rapid. Ok, sa se sik m ap mete nan dezayounou m nan. Dejene. Ok. Sa se kafe m nan. Se sa m ap di nou, e an Ayiti, ok, an Ayiti, yo konn, nan kanpay, a la kanpay an Ayiti, moun yo, yo konn itilize, yo konn itilize kafe, men se nan ti sachè yo mare yo, ok. Men nan kapital, w ap jwenn ke genyen ti Legliz Levanjil Kreyòl. Radio Kreyòl Brezil, mèsi anpil. Ok, mwen itilize yon kiyè kafe, paske mwen menm kafe a m renmen l anpil. Mwen itilize yon kiyè edmi, ok? Pou kantite dlo mwen genyen an. Sa se dezayouno m ap pran la, maten an la. Mwen bwè anpil kafe, e m p ap ban nou manti, depi w pase nan lakou kay Safilia Dorfeuille, oubyen ou pase nan lakou kay Paulette Charles, nan Kavayon, Bercy, ou pa ka pa jwenn kafe. E kouto m nan? Kote kouto m nan? Kite kouto m nan. Ya, m pa t gen kouto la, m oblije al chèche kouto mwen pou m kapab fann pen an. Abityèlman, lè m ap bwè kafe ann Ayiti, bon, yon ti pen, ti pen pwovens, yon ti pen andeyò, yon ti pen kampo, chilyen yo t ap di kampo, si se te yo menm. Yon ti pen andeyò la. Donk, wè li mwen menm ti pen sa yo, m renmen yo anpil paske se pen rale yo ye. M renmen yo anpil. Mwen, m toujou renmen manje pen tranche. Ok, m toujou renmen tranche pen an lè m ap manje l. Men kanmenm, jodi a la, ban mwen, ban m itilize l konsa. Radio Créole, kòman sa ye? Ou anfòm zanmi m? E mezanmi, pa neglije branche Radio Créole Brésil. Ok, Radio Levanjil la, k ap ba w bon jan mizik evanjelik. Nan maten, gen déjeuner spirituel. Epi nan aswè, genyen adoration et louange. Ok? Al branche Radio Créole Brésil pita, w ap jwenn anpil minit. Se sa direktè a te di m. Direktè, kòman w tande son an? Èske son an byen sòti, mizik lan? Èske mizik lan kòrèk? Bè sa yon bon bè wi, m renmen li. E pa bè non, fwomaj. Ok. Oh, m bliye fò m ta pran yon yogout tou. Oh, anpil bè wi la, anpil bè. Nan kwizin ayisyèn yo, sa ki pi popilè, lè moun nan leve maten, w ap wè li pi fasil pran yon kafe. Ok? W ap wè l pran yon kafe. Moun nan plis bwè yon kafe ke yon te. Ok? Mwen menm, lè maten tou, m plis renmen bwè yon kafe ke te. Men souvan tou, m toujou itilize, m souvan tou itilize te. Apre sa, lè l fè frèt anpil tou, moun yo yo konsome anpil te. Ya, n ap pale de kwizin ayisyèn. Anpil bon bagay ki genyen nan kwizin ayisyèn yo. Nan fason nou dine, se toutafè kòrèk. Sitou lè nou itilize, lè nou konsome legim. Ok? Lè nou prepare legim nan. Li bon anpil lè nou prepare bouyon, sa ke nou rele konsonmen an. Donk, men sof ke fòk nou evite anpil lwil ladan yo. Ok? Se vrèman bon. Gen sa rele bannann peze sou chanèl Wilson Manuel la. Genyen anpil resèt bannann peze ke nou fè sou li. Bannann peze a, yo itilize l anpil nan kesyon fèt chanpèt. Lè moun nan ale nan fèt, ok, ou toujou wè ke genyen anpil, anpil bannann peze nan fèt yo. Anpil machann k ap vann bannann peze. Ni de fèt tou ki òganize a la mezon. Donk, Ayisyen p ap òganize yon fèt pou pa jwenn bannann peze ladan. M vle tranche pen m nan. Se jan m te di nou sa. Radio Créole Brésil. Radio Créole Brésil. Si w vle w ka rele wi Radio Créole. Ou ka rele la si w disponib. Di nou lè maten kisa brezilyen yo toujou plis renmen itilize. Ya. Abityèlman m toujou tranche pen m yo. Ok, m toujou tranche pen m yo. W ap wè ke la a, m tranche pen m nan, lè sa li pi fasil pou manje l. Ayisyen yo renmen kuit pitimi. Moun ki ap viv nan kampo yo, nan kan oubyen a la kanpay, moun sa yo yo renmen kuit pitimi anpil. Youn nan pwoblèm ki genyen nan kwizin ayisyèn nan, bon, le pli souvan moun yo toujou minimize manje yo, tankou bannann, patat, yanm, lam veritab, moun yo yo minimize bagay sa yo. Epi tou, Lam veritab la li gen anpil vitamin. Li bon anpil, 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 anpil. Lam veritab la bon anpil. Ok. Men chak pwodwi yo moun yo ba li yon non. Se sèlman diri ayisyen renmen manje. Majorite ayisyen renmen manje. E ayisyen manje anpil diri. Si yon jou ta gon ratman diri sou mache a, m pap ba w manti, gouvènman sa a, li nan pwoblèm. Akote de Akote de kafe, te, chokola, nan kwizin ayisyèn yo lè maten moun yo konn renmen pran, yo konn renmen pran tou spageti, ok lè maten yo renmen fè spageti. Radio Créole Brésil, si w vle w ka rele, ok, pou ta di nou kòman e brezilyen yo yo menm yo dejene lè maten, ok. Kòman kwizin brezilyèn nan ye lè maten. Donk, e chak, bon, yo, lè maten yo konn fè spageti, yo konn fè viv, yo konn kwit viv, yo konn fè labouyi, yo konn fè akasan, mezanmi, m t ap bliye akasan, akasan, yo konn fè akasan. Answit, sa yo konn fè ankò? Ok, se bagay sa yo ki pi popilè an Ayiti lòske moun yo yo menm yo leve maten y ap dejene. Ok, donk m panse ke nan kwizin ayisyèn nan, Nou genyen yon pakèt, pakèt bon manje. Bon bagay wi la. Fwomaj la gou. Ou pa ka moun Latibonit pou w pa renmen lalo. Ou pa ka moun Latibonit pou w pa konnen diri avèk lalo. Lalo a se yon sòt de legim ke moun yo prepare. M pa vrèman konnen prepare lalo. Men m panse ke si m jwenn resèt la, m ka prepare li. Dakò? Paske kwizin nan m pa di m pa di m se mèt li men m degaje m kanmenm. Ok? Lalo a, yo toujou renmen prepare l avèk diri blan. Lalo ak diri blan. Ou pa ka moun Latibonit, ok? Pou rive Latibonit, pou rive nan zòn Senmak yo, nan pwent zòn sa yo, epi pou pa jwenn diri ansanm avèk lalo. Youn nan manje k ap pi fasil pou yo prepare pou ou, se diri avèk lalo. Lalo a, yo konn, yo kapab mete, sa yo ka mete ladan l? Yo konn fè l avèk vyann, vyann kabrit, vyann bèf, vyann ke moun nan vle a. Konsa tou yo konn fè l avèk sirik oubyen krab. Bon bagay nèt. Nan kwizin ayisyèn yo, ou konn jwenn makawoni o graten. Ok. Ou pa ka ale nan yon fèt pou pa jwenn yon bon salad. Gen plizyè tip de salad ayisyen yo konsome an Ayiti. Men youn nan salad moun yo renmen itilize, yo renmen itilize salad ris anpil. Ok, ou p ap rive nan yon maryaj, nan yon fèt kèlkonk pou pa jwenn salad ris. Nan kwizin ayisyèn yo, moun yo, yo renmen prepare marinad. Se pa sèlman e se pa sèlman bannann nan yo fri, yo renmen prepare marinad tou. Ok. Lè moun yo fè marinad, bon bagay. Lè w sot lekòl, ou sot legliz, mwen menm bò lakay mwen, gon madam ki rele Loulouz, madam Loulouz. E madam sa, lè maten, chak maten toujou sòti, fè manje, swa diri, ou ka jwenn yo fri anpil marinad. Nan bak la ou ka jwenn bannann peze, nan bak la ou ka jwenn pwason fri, nan bak la ou ka jwenn griyo, nan bak la ou ka jwenn e lam veritab fri, ok. A monchè, m p ap ba w nan manti, lè w gen yon bon lam veritab fri w ap manje, se toutafè kòrèk avèk yon bon pikliz. Loulouz, Madam Loulouz, anpil, anpil respè pou ou, anpil respè pou ou, ok, paske jodi an la, si nou ka la, depi w se moun Bèsi, alò Kavayon Bèsi, ou pa ka pa rekonèt madam sa ki rele Loulouz. Donk nan kwizin ayisyèn yo, yo konn fè marinad, yo konn fè bannann peze, yo konn fè lam fri, ok, lam fri, pa gon ayisyen ki pa konn sa yo rele lam. Answit lè w parèt nan bak la, ou konn jwenn griyo, ou konn jwenn pwason fri, ok, epi ou konn jwenn yon lòt ti sòs. Akote de pikliz la ou jwenn yon lòt ti sòs. Loulouz fè l avèk Avèk militon, yon ti sòs militon, ok, ki toujou prepare. Ou achte 10 goud marinad, se kèlke choz. Ou mete lam ladan, se toutafè kòrèk. Donk, lam fri, marinad, gen bon pate ayisyen tou. Pate ayisyen yo, se toutafè, toutafè kòrèk, toutafè nòmal, ok. Donk. Donk mezanmi, mezanmi, fòk mwen di nou byen, felisitasyon pou kwizin ayisyèn, gen sa yo rele pate. Ok, pate ayisyen, gen pate chodyè, gen pate fou, gen pate a poul ayisyen yo fè. M ap gen pou m prepare yon bon pate a poul pou nou, sa m degaje m ladan kòrèkteman. Gen pate a poul, answit genyen, gen pate yo fè avèk ze, ok, gen pate a ze. Konsa gen pate yo fè senp tou, ok, gen pate kòde, ok. Donk lè w fon, lè w ap sot lekòl la oubyen lè w al lekòl, ou pase bò machann nan la, ou pran 3 pate a 5 goud, ou pran yon ji, monchè se toutafè kòrèk. Ou mete yon ti piman, ou mete yon ti piman ladan la oubyen yon ti ketchòp, monchè se toutafè kòrèk, bagay serye. Yon pate 10 goud a lepòk, m pa konn konbyen yo vann kounya. Yon pate 5 goud, yon pate 10 goud. Si w gen 15 goud w ap pran 3 bèl pate. Ok, si w gen 25 goud w ap pran 5 bèl pate a 5 goud. Sa nou rele yon dola. Donk m pa konnen kòman pri a ye kounya. Konsa tou, gen yon seri de pate ki koute pi chè, 25 goud, 50 goud, m pa konn konbyen yo vann kounya. Men pate sa yo se pate ki fèt avèk vyann, yo mete fwomaj ladan yo, ki toutafè kòrèk e ki vrèman gou. Nan kwizin ayisyèn nan tou, gen yon bagay yo fè ki rele, kòman yo ba sa? Latibonit yo rele l, ay, yo fè manje sa, non an echape m, se kòmsi lè yo ap fè manje, kòmsi lè moun yo ap chante sèvis, yo di bagay la, e. Ayayay kòman rele manje sa? Men manje sa yo fè li, yo fè li, yo mete tout bagay nèt ki gen rapò avèk manje. Yo mete, yo mete diri, yo mete mayi, yo mete ble, yo mete, yo mete tout kalite pwa nèt, pwa boukoussou, pwa frans, pwa mayami, pwa miyami, yo mete pwa nwa, yo mete yon pakèt pakèt bagay ladan, epi yo mete vyann, yo mete vyann bèf, vyann kochon, vyann kabrit, yo fè tout yon sòt de melanj. Epi mezanmi, bagay sa, lè tout bagay sa youn vin kraze nan lòt, m pap ban nou manti, bagay sa li vrèman gou. Tchaka! Yo rele l tchaka. Tchaka se, m pap ban nou manti, se anpil, anpil, anpil sereyal yo pran yo melanje yo ansanm. Yo pran anpil, anpil viv, yo melanje yo ansanm. Tankou yo pran yanm, yo pran mazonbèl, yo pran bannann, yo pran tout yon pakèt viv, epi yo melanje yo, yo mete yo, yo kuit yo ansanm. Yo pran pakèt sereyal, yo pran diri, yo pran mayi, yo pran ble, ok, yo melanje yo ansanm, yo mete tout ansanm nèt, ni viv yo, ni sereyal yo, ni vyann yo, yo mete tout ansanm, yo melanje yo, yo rele sa tchaka. M poko janm goute tchaka non, men daprè sa ke m aprann, moun ki manje tchaka yo di li vrèman gou. E m rete kwè tou, li genyen anpil, anpil vitamin ladan yon moun ki manje tchaka. Le pli souvan tchaka w jwenn yo, yo fè l nan moun ki ap fè bagay ki gen rapò avèk lwa, ok, avèk lwa. Konsa tou gen de moun ki konn prepare l lakay yo, men li pran anpil tan pou l prepare. Donk an Ayiti yo pa, yo konn fè l wi, men se pa yon pratik ki trè frekante nan kwizin ayisyèn nan pou wè ke moun yo yo menm yo ap fè tchaka. Manje nou yo vrèman gou ayisyen. E sesi, gon pakèt viv ke nou genyen ke nou pa jwenn e tankou o Chili, o Brezil, ou wè sa m di nou an, gen yon seri de bagay nou genyen, ou pa twò twò jwenn yo frekante nan lòt peyi. Pa egzanp, nou gen yon pwa ann Ayiti ki rele pwa kongo. Pwa kongo, lè w ale o Chili, se pa yon pwa ke, ki, m pa kwè pwa sa li kiltive o Chili. Gen yon bagay ki rele yanm ann Ayiti lakay nou, o Chili, ou p ap jwenn yanm o Chili. Amwenske si se transpòte yo transpòte li, si yo vini ansanm avèk li. Ann Ayiti, nou genyen yon pakèt, pakèt bagay lam veritab. Ou pa fouti wè lam veritab o Chili, toutfwa si se pa vini yon moun vini ansanm avèk li ki sòti nan yon lòt peyi. Donk, viv nou yo, aliman nou yo, yo vrèman gou, yo toutafè kòrèk, yo gen anpil vitamin ladan yo. M ap ankouraje tout Ayisyen nèt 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 pou yo konsome pwodui lakay, rete atache avèk kwizin ayisyèn nan. Donk pa bat kò w pou al achte bagay byen chè. E pa chè a ki enpòtan. Depi moun nan gen lajan l li achte sa l vle. Men sa ke m kapab di nou, donk toujou rete atache avèk sa ke nou menm nou genyen lakay nou. Menm jan m wè Pewouvyen an fè l, Kolonbyen an fè l, e Chilyen an fè l, li rete atache avèk kilti li, avèk sa ke yo menm yo konn konsome abityèlman lakay yo. Farin mayi, Ayisyen yo toujou renmen konsome farin mayi nan kwizin ayisyèn nan. Men ki pa twò twò frekante, ok. W ap wè ke moun yo yo menm lè yo konsome farin mayi a, ok, e bon, se youn youn moun ki konsome farin mayi. Mwen menm farin mayi, m renmen li, menm isit tou mwen konsome l anpil, m fè labouyi ansanm avèk li, pa twò twò anpil men m toujou itilize l lè m ap fè labouyi. Labouyi farin mayi, li vrèman vrèman gou anpil. Genyen tou farin mayi a, yo konn manje l avèk pwa, kole avèk pwa. Yo konn fè l blan konsa tou. Imajine yon timoun ou sot lekòl, ou jwenn yon bon farin mayi ak zaboka. Oo! Se toutafè kòrèk nèt wi, farin mayi avèk zaboka. Se bon bagay kòrèk, san zaboka, kòrèk, kòrèk. Donk se youn nan manje ki trè fasil pou prepare farin mayi. Depi dlo w bouyi la, pop, prepare farin ou, mete l nan yon ti dlo la, epi de twa tan la, epi w wè farin mayi w gentan pare, kòrèk, kòrèk, plat farin mayi w devan w, w ap manje. M ap ankouraje nou, nou menm k ap gade videyo sa, pou nou manje anpil farin mayi, paske non sèlman li gen anpil vitamin ladan, men l vrèman, vrèman bon. Lè moun nan di, bon, bagay, moun nan gen ti farin mayi l la, pou l fè bon ti labouyi l la. Bon, se mayizena pou l bwè, timoun nan se mayizena pou l bwè. Fè labouyi farin mayi pou timoun yo. E egzije yo pou yo bwè l. Paske mayizena, yo fè l avèk mayi, mayi zena, yo fè l avèk mayi, ok? Donk, konsa tou, lè w konsome l aleta brit lan, lè sa, li ankò pi bon. Chokola. Moun nan prefere depanse tout lajan l nèt byen chè l al achte chokola nan makèt. Pandansetan, chokola brit lan, ki toutafè 100 pou 100 natirèl, ki vrèman byen prepare, moun nan kite l sou mache a, epi l al achte chokola nan makèt. Mwen kontan anpil pou m te pote videyo sa a pou nou. Donk, m ap di nou, nou menm ki rete atache avèk kwizin ayisyèn, chapo ba, felisitasyon pou nou. M espere ke nou manje manje ayisyèn yo, manje bannann, manje patat, manje yanm, manje mayi moulen, manje ble, manje pitimi. Ok, sa yo se de manje ki genyen anpil, anpil vitamin ladan. Toujou prepare bon ti legim nou. Ok, lè nou leve maten, pa neglije bwè bon ti kafe nou. Pou moun ki abitye, pou moun ki bwè kafe, e pa tout moun ki bwè kafe, yo toujou bwè ti kafe nou, toujou bwè ti te nou. Toujou rete atache ak ti wayal nou. M pa konn si gen kasav an Ayiti ankò, men kasav la son bon bagay, ou pa ka parèt nan vil Okap, ou pa jwenn bon kasav dous, bon kasav a kokoye, bon kasav a sèl, se tout afè kòrèk. Chapo ba pou nou, m panse ke n ap wè pi souvan kounye a la, n ap pale pi souvan, ok, de kwizin ayisyèn, oubyen de lòt kwizin tou jan ke nou fè w pwomès sa, swa kwizin chilyèn, swa kwizin chilyèn, swa kwizin amerikèn, dominikèn, kèlkonk, pewouvyen, tou sa. Donk, n ap travay pou nou vini avèk anpil bagay pou nou. Senpleman, rete branche. Donk, demen, si Dye ve, a 10 è, nou prevwa la ankò. N ap di w mèsi. M ale, pa bliye, non mwen se Wilson Magnol. WILSON, ok, WILSON, Magnol, MAGNOL, jan w ap gade l sou paj nan la. Donk, w ap kapab jwenn nou sou YouTube tou. Pa bliye, degaje nou, abòne avèk paj lan, kite yon like pou nou. Epi answit, pase vizite nou sou YouTube, abòne avèk chanèl YouTube lan, kite yon like pou nou. Sa li ap vrèman ede travay la li menm avanse. Mèsi bokou, bòn jounen tout moun. Bòn jounen tout moun, m ale, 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 n ap kwaze, n ap kwaze, n ap kwaze. Nou wè m te vrèman bwòdè jodi a la, se anba kalbas enfo ki abiye m, ki abiye m, ok, m ale, n ap kwaze. Tchaw, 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 a demen si Dye ve, 10 è nan maten.